Alo, salut, se te sa, The Warrior, la combattante. Alò, mwen vle di tout moun mèsi ki te deja abone sou chanèl lan, men avèk respè, m sipoze di nou ke m ap chanje kontèks chanèl lan konplètman diferan. Alò ke kòm ou te deja abone, avèk respè ankò, e m ap konprann si w vle kite chanèl lan avèk oubyen si w vle kontinye rete sou chanèl lan. Si w kontinye rete, m ap di w gran gran remèsiman, e si w deside pou kite, m ap di w kanmenm gran remèsiman paske ou te abone o kòmansman, e alò ke si ou deside kite, mwen p ap fache, se p ap rien de nouveau ke yon moun konn pa swiv yon moun ankò, alò ke m p ap pran sa pèsonèl, men kanmenm vle di nou mèsi. Men foto ki sou ekran an, se mwen menm ki kreye li paske mwen renmen kilti mwen an anpil. Mwen se Ayisyèn, mwen t al lekòl ann Ayiti, m te abite ann Ayiti, mwen nan peyi an 3, 4 fwa pa ane, m ap fè 2, 3 semèn alafwa, alò ke chanèl sa mwen kreye li, mwen ap chanje kontèks lan nan sans ke avèk sa Tessa renmen, sa m renmen de Ayiti, kankou m ap pataje de si m renmen yon mizik ayisyèn, m ap mete li, si mwen renmen yon restoran ayisyèn, m ap mete li, yon biznis ayisyèn oubyen yon moun ki vle pou m pataje videyo yo oubyen biznis yo, alò ke Tessa la. Tessa the Warrior, Tessa la combattante. Merci, à bientôt.